Se yon timoun ki fè dezòd, y ap korije Carel. Larisi se papa. E m mèt di, Ikrèn se papa Larisi paske depi senkyèm syèk, pèp ris la se pèp nomad li te ye. Se Kyèv ki resevwa l. Yo pale menm lang, yo gen menm kilti. Pa gen gè. Larisi ap korije kaye Ikrèn paske fò Larisi garanti tèt li sekirite. E nou redi sa ankò. L'OTAN, Lòganizasyon Nò Atlantik, bezwen ansèkle Larisi. E si Larisi ka mete baz nikleyè l Kanada, Lafrans? Nou sonje lakriz dè misil an 62, jiskaske Ameriken, Linyon Sovyetik retire misil nikleyè a Kiba. E nan rejyon an, se Lèzetazini ki detantè plis am nikleyè. E jounen jodi a, Larisi pa ka kite Ameriken vin ansèkle l pou fè l tounen yon pisans rejyonal e pou pran Lamè Nwa a pou pa gen aks avè rès mond lan, pou l bloke l o Mwayen Oryan. Pou bloke l e la Mediterane. E nou di se yon batay dè gè k ap fèt. E Lèzetazini, depi fen gè frad la, li siyen de akò avè Larisi de Gorbatchev pou l pa antre nan teritwa Larisi. Kisa yo fè? Yo mete baz militè yo an Estoni, an Polòy, kote yo vin avè sa ke on apèl la bouclier anti-missile. Akò sa yo, Larisi te di, nou kanpe sou yo. E sa k fè Larisi te retire sant telekominikasyon li te gen Kiba. Larisi pa vann Iran zam. Sitou misil S 300, S 400. Kisa Lèzetazini fè? Li pwofite ap vann lemond Izrayèl, ki se yon peyi syonis, ka estèmine yon pèp ki rele Lapalestin. Pa gen moun ki di anyen. E jounen jodi a, nou pa pou envazyon Larisi, non. Nou pa pou ekspansyon syonis, non. Pa gen moun ki nan sitiyasyon Poutine ki p ap reyaji. E Poutine a la rezon. E nou konn sa k pase. Lè n fin bat Napoléon an 1804, menm Napoléon sa te bezwen anvayi Moskou nan batay Waterloo. Kisa Wa Ris la fè, anperè Tsar fè, li boule vil Moskou. Se poutèt sa, Larisi aprann de la taktik desalinyèn. Tout Ris yo kwè nan Desalin. Jounen jodi a, Poutine renkane Desalin. Jounen jodi a, tout zanj Desalin, tout kapwa lanmò, tout bouk moun akote Poutine. Paske Poutine ap defye lòd dimonn. Nou pa ka gen yon moun inilateral, neyoliberal, kapitalis ki vle pran tout sa n genyen. Egzanp, m t ap di sa bò isi yè. Nou pèdi Teleko, nou pèdi APN, nou pèdi Minotri, nou pèdi Siman Dayiti. Lèzetazini enstale yon ekip chèf gang nan tout kwen peyi a. Li bay zam nan tout peyi a. Men Larisi rive Mali, li rezoud kesyon Mali a, djiyadis la. Se sa l ye. E jounen jodi a la, si Kiba ka devlope, se gras a Inyon Sovyetik, la Kore di Nò, la Belarisi, yon ansanm peyi. E listwa Ikrèn a Larisi moute depi senkyèm syèk. Lè sa te gen anpi eslav. E pou Larisi, Vladimir Poutine, li di w, Kyèv se le kapital de la Russie. Ikrèn se patrimwàn de la Russie. Sa vle di, si w sèke la Russie Lamè Nwa, la Russie p ap ka gen debouche. E Lamè Nwa, on apèl lamè chod. Se li k pou bay la Russie lè peryòd ivè pou mete flòt li nan Lamè Nwa. E jounen jodi a la, Ameriken avèk rès peyi oksidantal yo bezwen anekse la Russie. Kounye a y ap pale de sanksyon. La Russie sot pran pi gwo sanksyon kont yo la. La Russie anonse li pral koupe tout entènèt Lewòp. Li pral koupe kab frigoritik la. Yo di la Russie pa pral nan koup di mond. Poutine di, kòm yo di la Russie pa pral nan koup di mond, lemond p ap ka gen koup di mond. Paske se la Russie ki gen Soyouz. Se la Russie ki gen Mi 2. Moun pa bay tèt yo manti. E aktyèlman la prezidan an prèske tonbe. Paske misye mande la Chine pou l pale ak Poutine pou li. E nou, fò Zelensky repanse tèt li. E nou wè sa misye fè. Misye pran nwa afriken yo. Ayisyen sou fwontyè a pou la Russie al bonbade. E Poutine se yon imen. Poutine pral voye bis la pou chache afriken yo pou antre Belarisi an Risi. E mesye Zelensky se yon neyonazi. Misye finanse pa yon pati nazi an Almay ki gen 15 milya de dola. Jounen jodi a la, gon ekip laprès ki pa janm pale Zelensky gen chanm gaz pou l touye moun. Gouvènman ikrenyen an, depi 12 an, yo tiye 800 mil risofòn an Donbas, an Donetsk. E jounen jodi a la, se sa k rele lekilib de la terè. Fò Lèzetazini konprann mond lan se yon mond miltipolè. Lèzetazini se le peyi le pli andete de la planèt. Gen 4 milyon moun Ozetazini ki pa gen kote pou yo dòmi, se anba pon y ap dòmi bò lanmè. E nou di fò revize ti kapitalis e fò nou antre nan mond sosyalis e nou menm e pa soutni n ap soutni Poutine non. Gen yon pati maksis leninis ki anndan Ikrèn. Li di Ikrèn pa dwe jwe politik. Ni Lèzetazini, ni l'OTAN, ni Larisi. N ap ret net, n ap fè koperasyon syantifik teknoloji. Paske Ikrèn se yon gwo peyi. Se yon gwo peyi li ye, nan listwa limanite. E nou di, Lèzetazini rate gwo okazyon. Pou mwen, Linyon Ewopeyèn deja kraze. Linyon Ewopeyèn deja kraze. Linyon Ewopeyèn deja kraze. E jounen jodi a, n ap redi sa ankò, Se Larisi k alimante Linyon Ewopeyèn a 40 pousan gaz. A 40 pousan gaz. Lewòp se 2 mwa solèy li genyen cho. 10 mwa de ivè. 60 pousan ble se Larisi ki bay li an Ewòp. E aktyèlman la, konpayi alman kòmanse gen pwoblèm. Volkswagen, li pa gen pyès de rechanj. Lè w al pran petwòl la Mwayen Oryan, kou a pral pi chè. Ou pral pran plis tan. E avè prezans Larisi, avè sa k rele gazodik yo, pou pèp la yo, pou alimante Lewòp, jounen jodi a bagay la pral pi di pou Lewòp. Paske Lewòp kòmanse ap soufri. Lalmay kòmanse fè bak. E jounen jodi a se sa l ye. Anpil sòlda l'OTAN mouri. Anpil militè ameriken mouri an Irak. E nan peyi ki rele Ikrèn nan. Paske li klè. 287 baz militè kraze. 18 aewodwòm detwi. 14 sant rada detwi. Marin pa gen la rezon. Negosye pou yo pran w. Menm jan ameriken di l pral pran bato pou misye al fè wout li. Lavil Ikrèn ansèkle a 15 000 cha de gè. Pa gen espwa pou Zelensky ankò. E nou di Putin p ap tounen sou desizyon l ankò. Misye se yon KGB. Misye fòme nan pati kominis bolchevik. Larisi abitye fè lagè deja. Larisi bat Anpi Otoman. Larisi bat Mongol. Larisi goumen kont Lalmay nazi Dezyèm Gè Mondyal. Larisi bat Napoleon nan batay Waterloo. Se yon pèp de gè li ye. Kesyon sanksyon ap pale tout se rans yo ye. Se gèrye, se nan lagè moun sa yo soti. E nou ta swete prezidan Joe Biden, Macron, tout komite entènasyonal la, pou yo resezi yo. Poutine p ap fè bak. Il y a le choc culturel. M te di sa yè. Ou pa ka vann lòt peyi pwòp kilti w. Si yo konprann m nan peyi m, ou vle fò m danse pisisent, fò m danse wana pete. E anpil moun ap di Larisi anvayi Ikrèn. E lè Ameriken te anvayi nan 1915, lè l te pran rezèv dò a, sa yo te di? Yo tiye Kadafi. Yo tiye kapital, yo tiye Kadafi. Ameriken touye 20 000 moun ann Ayiti pandan okipasyon amerikèn nan mache atè. Jiska nojou, Ameriken vòlè rezèv dò Ayiti. Ameriken apovri tout moun nan Amerik Latin, Karayib. Ameriken bay Izrayèl plis èd dan lemonn, èd militè pou touye pèp Palestin e pèp arab. Ameriken pa vle Izrayèl, li pa vle Iran gen zam nikleyè. Izrayèl yo gen zam nikleyè. E jounen jodi a gon alyans ki fèt, le sionisme avè le nazi. E li klè, tout batay k ap fèt la, li gen Izrayèl, li gen pati nazi a, li gen Lèzetazini ki gen yon ekip iltra konsèvatè k ap soutni Zelensky. E pa gen lavi ankò. E m pa ta swete sa, Poutine ap pran tout Ikrèn. Desizyon gentan pran, e yo te bay misye 3 jou pou l reflechi. Reyinyon t al fèt a Belawousi, misye pa fè bak, misye pral ap pèdi anvan lontan. E pi gwo bagay ki pral rive misye, m pa ta swete pou ya minote misye pou ya jije l. E sitiyasyon ki la, li trè douloure nan mond lan. E petwòl la gentan vann 117 dola. E Lawousi ka kreye yon kriz ble dan lemond. Paske se Lawousi ki premye ekspòtatè ble dan lemond. Li ka redui òf la. Epi tou, ble a ka moute a 200, 300 dola baril ble a. Sa vle di, Lawousi gentan rekipere tout sa l t ap fè yo. Poutine depi 15 an l prepare bagay sa pou nèg yo. Poutine se yon Desalin. Misye renkane pa Desalin. Se dwa Desalin nan k moute nan tèt li. Kapwa lamò, Boukman. E m panse, Zelensky kreten, li te dwe fè menm jan avè Tousen Louvèti. La politique d'intelligence. Se sa pou l te fè. E m swete lemond, nou pa ta swete yon gè nikleyè. E nou konnen Lawousi gen misil ipèsonik. Satan 2. Li gen yon lòt misil ki rele Zikòn. Li gen Balouva. Li gen Avangad. Se Lawousi ki gen pi gwo soumaren nikleyè dan lemond. Soumaren Lawousi yo ka fè 1 an lanmè ou pa ka wè l. Se yon soumaren fiktif. E li klè, si nèg yo kontinye, lemond pral tounen lemond primitif, lemond akayik. E jounen jodi a la, pa gen okenn peyi dan lemond ki pral kite w vin mete baz militè pou ansèkle l. Ki enpak sa ka gen sou Ayiti tou? Ayiti, dabò Ayiti pa gen ekonomi. E pou yon peyi ki pa gen souverènte alimantè, li pa ka gen manje. E sa k fè, Poutine, aprè 2014, lè l fin anekse Krime, misye pran pakèt teritwa, li devlope agrikilti. Jounen jodi a, Larisi se premye peyi Lewòp ki gen otosifizans alimantè, yon agrikilti trè modèn. Jounen jodi a, se Larisi k ap vann Lewòp ble, se li k ap vann Lewòp vyann. Sa vle di, Poutine se yon estratèj. E gon lòt bagay m ap di ankò, Larisi rekipere 600 milya de dola depi an desanm. Se Larisi ki gen pi gwo rezèv dola an Ewòp. Rezèv dò, rezèv dlo, lak Baikal, se premye lak di mond ki gen plis dlo dan lemond. Se Larisi ki gen pi gwo rezèv gaz natirèl. Larisi gen tout matyè sou planèt la. Pi gwo alye Larisi an komès, se Lachin. Lachin sot siyen kontra avè l, 50 milya de dola chak ane pou l al petwòl. Sa vle di, 50 milya de kib de petwòl pandan 30 an, ble. Sa vle di, pral gen yon fizyon bankè. ant Larisi a Lachin, le sistèm a tonbe. E m panse fò nèg yo resezi yo. Lewòp a tout Lèzetazini. Nou pa ta swete gon gè. Si gon gè nikleyè, le planèt sera detwi. E Poutine p ap jwe. M vle di sa ankò, Poutine se yon ajan KGB. E misye pa gen emosyon li menm. Misye se dyaletisyen li ye. Lakè chod, latèt frèt. Tout desizyon nèg ap pran li pa okipe w. Kounye a pi gwo bagay Poutine pral fè, Poutine pral dekonekte entènèt Lewòp. E gon enfòmasyon m pral bay la ankò, pou al an Azi, se pa Larisi pou pase. Gon montay ki rele montay Loural, Larisi bay sou de kontinan. Imedyatman, Larisi pran chèn montay sa, ou p ap ka, avyon p ap ka pase. Men sitiyasyon nou ye jounen jodi a la, majorite konpayi an Ewòp kòmanse ap fè defisi. N ap pran konpayi alman yo, Volkswagens, yè, le Japon sibi yon atak sibènetik. Pi fò endistri, izin, Toyota kraze. Se sèvè y ap retire. Yon moun pa ka goumen ak Poutine. Poutine gon lòt alye k rele Kim Jong Un nèg Kore di Nò a. Avrè sot la gon bonm yon bonm sou lanmè japonè a. E nou redi sa ankò. Lèzetazini resezi l. Lemonn pa inilateral ankò. Lemonn è miltipolè. E nou wè sa k ap pase Mali, sa k ap pase Aljeri. Depi lè Larisi fin pran Krime, lòd di monn lan chanje. Nou nan yon lòt monn ki gen ekilib. E m panse mwen menm antan Ayisyen, m ta swete Ayisyen ki toupatou k ap reflechi, kòmanse achte manje mete la. Paske sitiyasyon an pral di. Petwòl la gentan moute a 117 dola. E gen posibilite pou bay petwòl la a 200 dola. Paske Poutine gen zam nan men l pou fè pri a flanbe dan lemonn. Lè yon nèg gen zam nan men w pa goumen avè l. Poutine pa gen zam sèlman nikleyè, misye se yon estratèj. Misye gen satelit ki konekte w. Mi 1 te pou misye, li tounen sant anbasad nasyonal. Misye gen mi 2. Depi misye dekonekte tout entènèt, tout televizyon, w ap tounen lapyè nan primitif. Menm mont ki nou p ap ka fonksyone. Paske misye domine depi lontan. Misye gen pwòp sistèm li. Misye gen pi, se misye ki gen pi gwo GPS, Glasto. Glasto a kouvri tout peyi. E sa k fè, ni Kiba, ni Lachin, ni Lend, ni Brezil, se sou sistèm Larisi yo ye depi lontan. E nou ta sezi konprann gouvènman ameriken an dwe panse, sitou Ayiti. Ameriken ame yon ekip bann vakabon. Ameriken kanpe la l di w, se nèg yo k bay sekirite, nèg yo k fè ensekirite bese. E jounen jodi a la, nan sa Ayiti ye a, Lèzetazini responsab. Ameriken gen pwojè pou l retire Lagonav anndan Ayiti, menm jan l te pran Lanavaz. Li gen pwojè pou l retire Latòti anndan Ayiti. Si n te gen zam nikleyè, li pa t ap ka pran l. Li mete yon gouvènman PHTK k fè 10 an la, ki vòlè 4 milya de dola, ki vòlè 3 milya de dola kòb sa k rele kòb fon edikasyon. Dola 50. Ki sa l fè? Li redui Ayisyen an chawa pete. Li redui Ayisyen an zòblòd. Nou pa gen kilti ankò. Nou yon pèp ki pa gen kilti. Li pa ka, li fini. Kilti se pi gwo fòs. Anndan kilti a, ou jwenn idantite, ou jwenn senbòl. Se sa l ye. Ki sa l fè? Li met Gracia Delva nan palman. Li met Rio Joseph. E li met yon ekip trafikan de dwòg. Lè ou gen nan palman, lè prezidan w trafikan de dwòg, lè palmantè trafikan de dwòg, ou p ap ka negosye avèk ameriken. Sa l di w l ap met kouto nan kou pou negosye. Ameriken pa negosye avèk moun entèlijan. Ou ka gen pwoblèm avèk Aristide, li jete Aristide. Li jete, li pa vle Maniga. Depi sou fimen, Dumarsais Estimé, Rosalvo Bobo, li pa pran pa avèk moun eklere. Ame, sonje Rousseau te di, si w vle lè manipye kou asosi. Rousseau di, fò pran moun asosi yo bay pouvwa. Moun ki pa gen boro nan pye yo, pa gen tenis nan pye yo, ki pa konn li 1, se yo pou bay pouvwa, pou ka pran peyi a. Nou di Lèzetazini ap gen rezistans toupatou. E Lèzetazini pèdi batay lopinyon mondyal la. Men Lachin di se Ameriken ki pi gwo elmi lemond. Se li menm yo pou yo ta detwi pou anpil lòt ti peyi kapab avanse. Bon m pa ka di sa, pèp ameriken an pa ka di detwi pèp Lèzetazini nèt. Le pèp ameriken pa responsab. Se le gouvènman. Se les illuminati. Sistèm politik yo a. Les Bilderberg. Nan Bilderberg òkès ki ladann, ou gen Rockefeller, ou gen Carnegie, se yo ki finanse lè 2 gè mondyal, George Soros. George Soros la se li k ap finanse mouvman masisi a fokal. Bagay pou an Ayiti. Sa vle di, leta ameriken se yon leta enperyalis, le pèp ameriken viktim pa son leta. Dabò, gen 4 milyon ameriken ki pa gen kay Ozetazini. Depi la kriz imobilye 2007, gen ameriken se anba pon yo dòmi. Gen ameriken se tou yo dòmi. Se yon sistèm kapitalis ki chita sou enjistis. E ou konn sa Obama fè? Obama dedomaje bank lan, li pa dedomaje pèp la. Se sa l fè. E nou panse, ann repanse vizyon mondyal yo, e nou nan goumen nèt nou menm, nou pa gen anyen pou nou pèdi nou menm. M pa ta swete Poutine manyen tèmonikleyè yo. M pa ta swete l peze bouton yo. Si l peze bouton yo, lemonn antrave. E sa tande kèlke segonn l ap detwi Lafrans a Langletè. Menm reyon l, se yon misil k ap tiye 200 milyon moun ann Ewòp. M ta swete pou lemonn resezi yo, resezi yo. Lagè bakteyoloji, lagè chimik. Ou pa wè Poutine? Poutine pa janm ri. Tout sanksyon ap mete, li pa okipe w. Epi tou l ap depoze pyon. L ap deplase pyon. L ap deplase pyon. Se yon estratèj li ye, se yon jwe dechèk li ye. Se damye l jwe. Larisi, se de jwèt l al domine. E m panse pou Lèzetazini rele koubiyas. Li klè, sa k ap pase la jounen jodi a la. Bon, se yon mondyal ki la, sa nou bezwen. A mesye, te deba ap fèt non mesye. Sa nou ye la, nou pa ta swete yon afwontman nikleyè. Anpil moun pa konnen sa k afwontman nikleyè. Pa gen iranyòm 25 ankò. Tout zam nikleyè se zam de plitonyòm. Larisi de Poutine, li pa sèvi avèk plitonyòm, avèk iranyòm, avèk iridyòm. Misye gen pwòp matyè premye li jwenn nan lespas. E m pral di nou bagay la, 2023, Larisi pral pran yon planèt ki rele Satin. Sèl Satin gen 21 satelit. Misye pral voye 4 wobo pou l esplore Satin. Dabò se Larisi ki Linyon Sovyetik ki premye peyi ki te nan lespas, ki premye peyi ki mete satelit. E se Larisi ki mennen Ameriken nan lespas, an vèsyon ki rele Soyouz. Depi 25 an, se Larisi k ap mennen astwonot ameriken yo. Putin di, pa gen pale anpil, depi yo kontinye toujou, m ap dekonekte tout bagay. Epi tou, santral espasyal sa l ap tonbe Ozetazini oswa Lewòp. Tout lemonn tounen lapyè de taye. Òm primitif. E nou pa ta swete sa. E misye anonse, jou k pral vini an, tout òdinatè, tout telefòn entèlijan deja bèbè. Paske se misye ki gen pi gwo sa, pi gwo GPS, li rele Glasto. Misye gen satelit k ap avegle w. Anvan gè a, misye voye yon satelit ki rele SS 500. SS 500, li avegle w. E m ta swete pou lemonn gen larezon. Mesye ameriken yo, mesye Dick Cheney yo, mesye George Bush yo, pou yo resezi. E Putin p ap jwe nan jwèt. E m ta swete pou limanite konprann li. E se pozisyon mwen, pozisyon m pa dakò avèk Putin kestionis non. Nan baz li ye a, ou pa ka kite yon nèg vin touye w. Anvan nèg pou touye w, se pou touye yo. E sa m t ap di, papa Desalin nan tèt misye, Kapon nan tèt misye, Boukman nan tèt misye. Se Desalin Vladimir Poutine renkane sou latè. Èske n kapab di Poutine se li gen kontwòl lemond? Bon se li kap pale se avèl yap pale pa gen e li k lidè mond lan wi se li k lidè e li k lidè. E ou pa tande sak pase? M poko di w anyen ankò. Poutine gen yon bonbadye k rele bonbadye tipològ. Se yon bonbadye estratejik li ye. Li ka pran kontinan kontinan, li ka bonbade w wi. Bon, bonbadye sa kreye an 68. Li ka pran kontinan kontinan nan inèdtan. Ki pòt avyon ou gen k ap fè inèdtan, inèdtan kontinan? Ou konn sa? Ale di misye gen yon avantaj sou tout nèg. Misye gen yon avyon ki rele Sukhoi 50. Se de avyon k ap pran konbyen kilomèt pou l bonbade w. Sa vle di, misye gen yon avantaj o nivo balistik nikleyè. E sa k fè Ameriken bezwen ansèkle l. Plis Ameriken ansèkle l nan lamè nwa, li p ap ka jwenn debouche. Pou w goumen avèk Larisi, fò w anndan vant Larisi. Depi w deyò a 4000 kilomèt, 10000 kilomèt, w pa ka goumen avè l. Sa vle di, o nivo balistik entèkontinantal, li fò. Ou pa wè gè a? Se sou 3 fwon l ap bonbade nèg yo wi. L ap bonbade yo nan lamè Kaspyèn, l ap bonbade yo nan Meditèrane, l ap bonbade yo nan lamè nwa. E misye gen yon kapasite, misye ap bonbade peyi ki rele Ikrèn nan. Sou 11 pwen nan 48 è, nèg ap bonbade 11 vil wi, yon sèl kou. Se yon bagay terib li ye. Se sèl lame ki kapasite sa wi. Pandan l ap bonbade w anlè, epi tou osòl li ap debake. Loksidan, se lè l fin bonbade w pou l desann. Se sa. E nou wè sa k ap pase. Nou wè timoun ki a zam nan men yo, koktel molotov, pa devan a Larisi a, sòlda yo repliye. Yo pa vle tiye yo. Si Lèzetazini t ap tiye yo, Poutine nan 2 jou t ap rezoud bagay la. Misye ap evite yon masak le pèp ikrenyen. Paske moun yo se esklav yo ye. Se menm pèp la yo ye. Misye pa vle lopinyon piblik kont li. Menm jan Lèzetazini lè l debake, l kraze lopital, li touye sivil. Se sa bagay la ye. E m santi e limanite nan tristès. Sèl sa m ta swete Ayisyen konsekan yo, kòmanse achte manje, met lakay yo. Si w gen kòb, la sitiyasyon se radi. Pral gen famin an Ewòp, paske Larisi p ap bay Lewòp ble ankò. Larisi se Lachin li pral bay ble. Se Iran, se Kore di Nò, se Kiba, se le Mwayen Oryan. Turki. Se la Turki. Sa vle di bagay la pral terib nan mond lan. Li gentan gen rezèv. Se sa bagay la ye. M ta swete e pou tout moun konprann bagay sa. Yon nèg pa bezwen fanatik Poutine, Joe Biden, se tout moun k ap pèdi. Afwontman sa p ap bon pou limanite. Se larezon n ap preche nou menm. Pou nèg yo ta resezi yo, pou pa gen afwontman nikleyè nan mond lan. M ta swete limanite konprann sa k ap pase la. Joe Biden, ou mèt vole ponpe, ou pral chita Poutine. Paske kwè ki bann bagay misye genyen, se li k metrize yo. Gen bagay li gen nan men l, se li k genyen l. Depi avan yè, syantifik ris yo gentan kite Ariane 5, baz Gwadloup la, yo gentan antre lakay yo. Se Larisi ki ta al plase Ariane 5 nan lespas pou Lafrans. Sa vle di, misye gon avantay sou tout moun. Lè yon nèg konn li, lè yon nèg al lekòl, li gen bon inivèsite, ou dwe respekte l. Larisi la depi lontan. Lèzameriken sa voye l al parèt an 1700. Loksidan fè 3 zan l ap mennen moun nan lesklavay. Moun yo se esklav yo ye, yo ògeye. E m panse limanite ap konprann bagay la, pou yo resezi yo, pou yo jwenn yon teren antant, pou yo rezoud kriz sa ki gen nan mond lan.